Madam, nou remake plizyè jou nou pase la nou wè w ap dòmi sou plas nèg mawon an. Esplike nou non, kisa k fè w ap dòmi sou plas sa la madam? Bon mwen tou mesye m salye nou, m tande laprès pale, ekri e televize. Monchè se nan Bèlè mwen te ye. Sitiyasyon ou konnen k devlope, se politik ki vin devlope nan Bèlè a. Koz mwen pa ka, e de jistès m gen ti pitit kote Madoche vyen, Madoche! Vyen. Vyen cheri. Se de jistès, ti pitit sa m manke pèdi l nan dife. Se de jistès vwazinaj sove l pou mwen menm boule l gentan boule. Mwen menm mwen te nan ti mache a anba nan makajou a lè m vole pou m gentan chape pou m pran yo. M te jwenn yon vwazinaj gentan chape yo pou mwen pa la gras de Dye yo an vi. Mesye a li menm li mouri kite m tou ansent avèk bebe sa nan premye manifestasyon lòk nou te konnen k te fèt la. Mesye a soti l pa tounen yo touye l mò bal tèt. Ki bò, nan ki zòn li te mouri an? Bon, m pa t konn ki wout manifestasyon t ap fèt, se pote nouvèl, e nouvèl yo pote ban mwen, yo vin di m yo touye mesye a. Mwen menm m pa t konnen, paske lè sa m gwo vant, m pa t ka fè moute, m pa t ka fè desann, se moun ki t ap fè tout mouvman. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv sou plas nèg mawon an? Bon, mwen m gen plis ke 3 mwa depi m ap dòmi la. Men jodi a la, gon w zanmi ki wè m epi gade l fè nou konn sa ki fè nou vin wè m la. Men m gen plizyè, m gen 3 mwa depi m ap dòmi la a timoun yo. Mwen pou m viv avè yo, se nan bègè m viv avè yo. Bon pwochen ki fè m ban m ti bagay pou m ba yo. M pa gen moun lage nan peyi a san kòre na m kòre satan. M pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m rele an moute, si pou m desann. M fatige, m fatige mezanmi, m fatige. On pwochen m pa konnen on bon samariten ki kapab ede m nan sitiyasyon sa m ye avèk timoun mwen yo. Silvouplè Men kote fanmi ou lè ou konn aprann w ap dòmi sou plas la, sa ou di? Monchè, se sèl yon vye manman m genyen. Vye manman sitèlman nan soufrans, mwen menm kè m fè m mal. Sa vle di si m te genyen fò m ta ka sipòte l. Sitèlman l ap viv mal. Konbyen timoun ou genyen? 4 pitit mwen genyen. Se te mari m nan, nan ti sa m konn fè, m konn sipòte granmoun nan. Lè mari m ban m yon bagay, m sipòte granmoun nan. Sa vle di m gen mari m gen e pral gen tout tan sa la mouri la, depi lè sa mwen menm e nan pwoblèm mwen a timoun yo, pou m manje se nan pwoblèm, tout sa pou m fè se nan difikilte. M kòmsi m ta vle tiye tèt mwen, gen de jou mesye m mande lanmò, lanmò pa vle m. Menm ou ap viv sou yon plas an plen è, lè lapli kòman w fè? Esplike nou. Gen de pafwa, se piyay makèt nou antre avèk timoun yo, m al lapriye m sou piyay makèt la. Gen de pafwa gen kèk sitwayen kè yo konn fè yo mal ki fè m antre avè yo lakay yo, aprè kou l jou mwen m pran lari avè yo. Ok, di nou non, kòman timoun yo menm yo fè pou y al lekòl? Bon, pou lekòl, madmwazèl sa m ateri sou lapawòl, m antre avè l nan Jan Franswa Kovin an li ye 1000 goud wi mezanmi, sa vle di si tèlman sitiyasyon an difisil pou mwen, pou m pa kite l leve sòt, li gentan pa gen papa deja, pou l leve sòt m wè l difisil, se nan Jan Franswa Kovin an m mete l, m poko bay lajan. Se avèk lapawòl m al di madam nan sa, madam nan di pa gen pwoblèm kòm se yon ti pitit ki entèlijant li ye l ap kenbe l pou mwen, men m poko fè anyen, menm liv yo m poko achte. M ka di nou sa la mesye, pou m ta esplike nou la, menm manje m poko ba yo depi maten, se yon ti kafe m ba yo. Ou pale de mari w ki mouri nan premye manifestasyon peyi lòk la. Esplike nou, èske se nan manifestasyon l te ye menm oubyen pase l t ap pase? Bon, genlè se nan manifestasyon, l konnen se moun ki te toujou ap revòlte kont bagay ki t ap pase yo la, li di li men li pral goumen, li pral goumen, mwen m pale, m di mwen menm Ki jan l te rele? Li te rele Mira Rosier. Li di l pral batay, nan batay la cheri l ale l pa tounen. Epi mwen li lage m nan gran zen avèk timoun sa yo. Ou di ou te rete Bèlè, ou te rete Bèlè, apre gè a ou twouve w la? Wi. Men ou pa t konn fè lòt aktivite? M te gen ti komès mwen, m te konn fè esanda, m te konn al achte taba pou m vin vann nan mache Makajou a. Depi bagay yo melanje a, se anba bal de jistès mwen menm pou m sove lavi m nan ri Makajou se sou vant m rale tankou koulèv pou m sove lavi m. Depi lè a m rayi konsa. Men kote komès sa yo ou te konn fè nan Makajou an? Ti, a, ou konnen ti bagay ki te gen kounye a, e ti rès yo te ye, ou pa t gen ti kòb ki nan men w, ou ravitaye pou bay timoun, ou pa gen moun k ap ba ou, li vin perime nan men w. Ki laj ou? M gen 42 zan. Moun ki bò w ye? Fondènyo. Kijan w rele menm? E la paran m soti. Kijan w rele? Mwen rele Alexandra Jean. Alexandra? Jean. Jean. Alò nan sans sa, kisa w ap mande ou menm? M ap mande otorite, yon pwochen bon samariten kapab ede m silvouplè avèk timoun mwen yo. Mwen gen yon jèn fi ki pral fè nevyèm nan, se nan Repiblik di Chili a m mete l, men m voye m poko voye l. Alexandra, èske w gen yon nimewo telefòn si yon moun ta vle kontakte w, ou menm ki la, bò lari, pou kapab ede w? Wi, m gen yon nimewo telefòn. Ou kapab ba nou l? Wi, li se 39 24 43 70. Raple nou non an ankò. Alexandra Jean. Jean? A tout moun, a tout Jean Alexandra. A tout moun k ap gade w, k ap tande w yo la. Kisa menm ou ta vle yo fè pou ou Tande frè m, mwen pa gen lojman pou m loje m avèk timoun yo. E se m gen fiyèt, m gen 2 fiyèt. M gon adolesan, m gon fiyèt. M gen 2 gason. Gason, gon gran gason, gon ti piti gason. Men yo bezwen ankadreman menm jan ak tout moun. M gen dwa pa ka ba yo ankadreman an fè, menm an bwa omwen m te ka sipòte yo. Paske peyi a se yon peyi k ap kraze, k ap fini. Tout sa yo kote m tonbe, nou wè mak sa e lè m kouri m tonbe. M kraze pou m te ka sove vi m nan. Men kay sa w te ye Bèlè a, se te kay pa w li te ye oubyen se moun te ba w? Men kounye a, si yon moun ta voye yon kòb pou ou, ta di w ke pou reprann aktivite w, èske w ap fè l? Wi, m ap reprann aktivite men m p ap fè lè sa. M p ap janm fè lè sa pou sa mwen menm mwen ofri pa de zye pa m. Ok. Tande. Kisa w viv konsa? Non. Se trè difisil pou m viv twòp bagay. Sa vle di ou santi w pa ka ret nan zòn sa ankò? Non. M anvi foumi, mesye. Pataje ti kal nan sa w pran yo. Pa ta ka pataje ti kal nan sa w pran yo avè nou? Mesye, akoz m. Konbyen tan ou te genyen depi w ap viv nan Makazou a? Akoz m nan lari a, gen bagay m pa ka pale. Di nou non, ou t abite Bèlè lontan sa? Konbyen tan ou genyen depi w t ap viv Bèlè? Pandan mwen menm m ap viv Bèlè, m gen, m kwè m gen, m antre nan Bèlè a 20, a 17 an, m gen 23 zan depi m ap viv nan Bèlè. Se premye fwa mwen viv yon tèl sitiyasyon. Fon ti esplike nou madam. Fon ti esplike nou sitiyasyon. Ou ka ka konprann sa? Pou moun ap boule tou vivan nan je w. Pou yo voye dife anndan kay epi di tout moun ki te anndan kay sa, sa k pa t gentan chape tou boule mesye. Nou ka kapab konprann sa mesye. Èske gon moun espesifikman ou vize nan sosyete a ou ta vle mande yon èd? Bon, mwen spesifikman m konn mesye Mario Vio se yon bòn pèsòn. Mwen konnen Bob se ki se papa pèp kòm yon bòn pèsòn ki trè sansib, ki yon pè de zanfan. Mwen konnen Rony Colin tou kòm yon bòn pèsòn tou ki konn abitye sipòte malerèz. Alò mwen menm, sa ki vle sipòte m, ya sipòte m jan m kapab pou ede m jwenn lojman pou m dòmi a timoun mwen yo. Madmwazèl sa m genyen an, ki fè m plis sove pou m vin bò isit la avè l, m te gentan gen yon moun ki ban m yon kote pou m apiye. Bandi a zam vize ti pitit sa a konsa. Lè m wè sa, m di non, pito m fè laremèt. Rete tou refijye a? Vle di nèg la wè e timoun sa ka vin sèvi fanm li. Li vyole l? Li pa vyole l non. Sa vle di yo vize l kòm timoun pou l ka nan renmen avè yo. Tande pitit mwen poko pare pou bagay konsa, mwen menm se goumen m ap goumen pou m prepare pitit mwen. Ki laj pitit la te genyen? Madmwazèl Soraya la, li 15 an. 15 an? Wi. Vle di kounye a mwen menm pou m sove pitit mwen oblije fè laremèt. Sa vle di se youn nan rezon ki fè ou pap tounen nan zòn sa ankò menm? Non, pou jamè. Pou jamè de ma vi. Ebyen, dakò.